Tout moun ap mande. Timoun ap mande, granmoun ap mande. Jenn fanm ap mande, jenn gason ap mande. Wi, m pa san konprann ke m gen yon leta mandyan. Depi lontan m konnen leta ap mande. Nou mande sa n pa bezwen, nou mande sa n pa janm bezwen. Poutan n gen yon leta k ap pran. K ap pran nan men pèp k ap mande a. Jodi a, ou konn kwaze yon granmoun yo te konn ap rele tonton k ap mande w 10 goud. Lè m reflechi, m pa kwè ke gon moun ann Ayiti ki ka jwenn yon bagay pou l achte a 10 goud. 10 goud prèske yon kòb ke w pa ka itilize. 50 goud prèske yon kòb tou ke w pa ka itilize. Jodi a, tout moun kontinye ap mande. Kite m di n, nou pa t konn sa. Nou konnen lè rimè 8 milyon goud la ki te soti nan bouch konpatriyòt, frè m, zantray mwen an te pran lari. Nou konnen gen moun ki te rele m, pa pou yo te jije m, men pou yo te mande m. Wi, yo pa t bezwen konnen ki kòb, pou ki sa. Yo di, ah Matyas, kòman w ye la? M tande w gen bagay lan men w. Jere m. E w ap sezi pou wè ki tip de moun. Yo te rele m pou yo di m jere yo. Èske nou konnen tou dènyèman rimè te kouri lan Site Solèy pou yo di Matyas sove a 17 mil dola ameriken, Matyas, ki responsab mouvman Boston an, ki lan G9 la. Èske nou konnen gen moun ki rele m tou, ki confuse, ki di m, Matyas, fò w ba nou yon ti jesyon wi la, ba yo bèl lanmou wi. Paske moun yo jodi a yo pa bezwen konn kot kòb la sòti, ki kòb li ye, ki fòm figi l genyen, y ap mande. M pa etone jodi a, semèn nan m wè jij ak avoka k ap mande jistis, lajistis ap mande jistis. Bon, m pa sipri tou lè m wè Jovenel Moïse ap mande jistis. E tout moun ap mande. Men se dyaspora yo pou ta di nou ke yo menm yo p ap mande. Yo menm y ap mande yo. E de tanzawot fòk yo jwenn yon bagay pou yo voye pou sove lavi konpatriyòt, frè yo, sè yo, matant yo, tonton yo, pitit yo, mari yo, fanmi yo ki ann Ayiti e ki nan lanfè nou konnen ki lòt bò a. Lanfè sa a gen 3 gwo eleman, gen blakawout, gen ensekirite sou tout fòm e pa gen jistis. Jodi a, m konprann ke nou tout mande, avèk anpil langaj, nou gen yon pakèt diplomat k ap mande, bèl vès sou yo, bèl kòl nan kou yo, y ap mande. Nou gen de sitwayen k ap mande. Bon, jodi a, atis yo menm antre nan mande a tou, paske gen yon fenomèn Zelle, Cash App, Interact, gen MonCash tou. Y ap mande, tout moun ap mande. Gen yon ti pitit sou Channmas la ki gen 10 an, apre sa k fin fèt Bèlè la, gen yon jounalis ki poze l kesyon ki di l kisa l ta mande, epi li di sove lavi l. De kou, m wè tout moun ap voye transfè, moun ap mande l sa l bezwen, y ap peye kay pou li, achte telefòn pou li, voye kòb pou manman l fè komès. Paske l di sove lavi l. E lè m t ap gad videyo a, dlo sot nan je m, menm jan tout moun te touche. M te wè Kotiz Pierre, m wè Kelly ki t ap fè gwo mouvman, gwo jès, anpil lòt moun m te wè k ap fè sa. Aksyonè devan baryè, m wè anpil moun t ap solidarize avèk demwazèl la. Byenke te gen plis ke 200 fanmi sou Channmas la. Men ti pitit sa a, li te atire atansyon epi tout moun pote boure sou li, li te vin tounen atis sa k ap pase a. Men pa gen youn nan sa nou ba li yo non ke l mande nou. Li di nou sove lavi l. Sove lavi l la pa vle di manman l pa t ka peye kay non, paske manman l te gen kay Bèlè, oubyen l ta fèmen kay Bèlè. Sa pa vle di manman l pa t ka peye lekòl pou li non. Petèt ke manman l te gen yon ti lekòl li te mete l Bèlè. Sa pa vle di manman l pa t ka ba l manje non. Petèt ke manman l gen yon ti komès, yon ti manje l te konn jwenn chak fwa, pafwa. Men lè l di nou sove lavi l la, l pa di nou sa nou mande a non. Mèsi pou sa nou ba li yo. Li di nou chanje peyi a, sove lavi l, sove lavi lòt yo tou, sove lavi kouzen l, frè l, sove lavi sè l tou, paske se pa sèl li menm ki nan fanmi n e se pa sèl li menm ki gen nan antouraj fanmi n. Jodi a m vle nou konprann ke ti pitit sa aprann mwen konprann ke nou pa konn mande. Nou pa konn mande paske jistis ap mande jistis. E n ap mande yon Leta k ap pran nan men n, n ap mande yon Leta k ap mande pou nou e k ap pran nan men nou. Finalman, m rann mwen kont ke nou se de trè move mandyan. M panse jodi a, mwen menm, si gen yon sèl bagay m ta ka mande nou, m ta mande nou revolisyon. Chanje mòd de vi nou, chanje dirijan nou yo. E se sèl nou menm ki kapab. Jodi a, m pa mande w pou w zanmi opozisyon non. Dayè, m toujou di, pou mwen, sa k opozisyon an, se mwen, se ou, se ti nèg k ap viv nan Site Solèy, Bèlè, Lasalin, Solino, tout nan lari an ki sanzespwa, ki ona pa egziste pou li, Li menm BMPAD pa egziste pou li, Ministè Edikasyon Nasyonal pa egziste pou li, Ministè Afè Sosyal pa egziste pou li. Se li menm ki bezwen chanjman. Se dyaspora yo ki bezwen chanjman paske yo menm yo chaje byen ann Ayiti. Y ap pèdi byen yo chak jou ann Ayiti. Yo chaje fanmi ann Ayiti. Y ap pèdi richès yo chak jou ann Ayiti. E se pa yo ki kouri kite Ayiti, se Ayiti ki kouri kite yo. M ap mande nou revolisyon. M ap mande nou pou nou fè l pou nou, pa fè l pou mwen. Paske ban m di nou, ke nou vle ou non, n ap viv. Tankou m toujou gade, m di tèt mwen, pa rapò a sa m wè k ap rive ann Ayiti an, èske se sa nou te swete? Se vre nou fatige non Desalin, kote li al ap toumante, chak jou n ap site non l. Men m santi gen de gwo ewo nan mitan nou, men k ap dòmi, ki pè, ki pè batay pou chwal galonnen, ki di yo p ap antre nan sa. Ban m di nou. Phtk p ap bay pouvwa si n pa pran n nan men l. Paske se pa pou pouvwa a phtk ap goumen non. Phtk ap goumen kont pwosè Petro Caribe. Paske si pwosè sa fèt, non sèlman gen nèg lan pouvwa a ki p ap la ankò, men menm gen nèg lan opozisyon ki p ap la ankò. N ap etone pou n wè gen moun nan opozisyon an ki pè pwosè Petro Caribe a, menm jan a yon moun ki lan phtk. Jodi a se nou menm kòm pèp, pa gad sou figi moun. Paske n ap plenyen pou blakawout, gen nèg la lan opozisyon ki pa janm konn sa rele blakawout la. N ap plenyen pou grangou, gen nèg la lan opozisyon ki pa janm grangou. N ap plenyen pou ensekirite, bon, tout moun nan ensekirite, paske si jij la ka mouri sou kote kay prezidan ki Pèleren, m si ke pa gen okenn kote moun an sekirite ann Ayiti. Paske sekirite ap vini sou tout fòm, sou tout fwon. Dèfwa se menm moun ou peye pou sekirize w la ki mete w nan ensekirite. Jodi a se menm Leta nou peye pou sekirize nou an ki mete n nan ensekirite. Paske jodi a lè nou wè yon nèg a inifòm, sa pa vle di l yon polis pou sa. Konsa ou ka wè l an sivil, sa pa vle di l se yon bandi pou sa. Jodi a ou pa konn nan kisa pou w kwè. Ou pa konn ki sen pou w rele, ou pa konn ki kote pou w ale, ou pa konn ki enstitisyon pou w fè konfyans. E jodi a m ap pwofite salye Kou Siperyè dè Kont. Paske depi Jovenel nan kont avèk yon enstitisyon, mwen menm mwen byen avè l. Jovenel ap plenyen ke Kou Siperyè dè Kont pa vle bay kòb pou General Electric, li mande seve prezidan. Wi, bon, si yo te mande seve w, yo t ap gentan konnen w se yon enjenyè w ye. Si yo te mande seve w kòm prezidan, e menm prèske bliye non enstitisyon nan, Agritrans, yo t ap gentan konnen se yon enpostè w ye. Ok? Se paske yo pa t mande seve w ki fè zanmi w yo te pase w yon ti kòb. Fò Kou Siperyè dè Kont pridan, Jovenel Moïse. E n ap bat yon gwo bravo pou Kou Siperyè dè Kont. E pou 9 manm m tande t gen pou vin nan KEP a, bat pou nou pa pèdi manm nou. Bat nou pou nou pa pèdi manm nou, paske jodi an peyi a bezwen moun ki gen moun anndan yo. Yo toujou di moun ki genyen grangou pi plis. M swete n pa tris. Paske jodi a pèp la sou goumen tout bon vre. Pèp la pa ap goumen kont Jovenel, kont phtk non, pèp la ap goumen pou l chanje tout sa k dwe chanje. Se sa k fè m di, mwen menm mwen pa zanmi okenn nèg ki nan opozisyon, mwen zanmi nèg ki nan pozisyon pèp la. Opozisyon pou mwen se yon jwèt. Anpil nèg ki gen non ladan l, anpil nèg te pase pouvwa ladan l. Se vre, ou konn nan mitan fatra a ou ret pwòp. Mwen dakò, se poutèt sa m kwè lan pwosè, pa gen nèg k ap vin fè m fè lavi wenndede. E m di tou, nan chita pale k genyen pou fèt pou peyi a, paske se vre, Jovenel Moïse echwe deja, l ap goumen, l ap bat kò l, men nou konnen ke blan pral chita trè pwochènman avèk menm mesye opozisyon yo pou l fè yon lòt pwopozisyon, tandi ke pozisyon l se te phtk, e se li l te pwopoze. Li pral rechita avè yo pou l di, men nou pral fè eleksyon, nou pral dis, nou pral dat, li p ap pale de pwosè Petro Caribe. E lè sa pèp la jwèt pou ou. 7 fevriye 2021, jwèt pou ou. Paske m si ke ou dwe pran desten w an men. E pa paske w pou oubyen w kont Jovenel Moïse. E pa paske w pou oubyen w kont opozisyon. Pa okipe jounalis souflantchou. Dayè m byen, kite m byen di nou. Gen anpil kòb k ap bay lan mond lan pou lòbi. Jan nou wè nou pa ka manje a la, gen nenpòt 5 a 6 moun k ap radote sou Facebook lan, Jovenel Moïse ap peye yo prèske 15 a 20 mil dola ameriken chak mwa. Jan nou wè nou pa ka manje a, gen yon pakèt stasyon radyo tradisyonèl ki gen yon pakèt animatè ladan yo k ap fè gwo kòb chak mwa lè gen kriz. Lè w wè gen kriz yo, se pa sèlman moun opozisyon yo non ki kreye kriz yo. Menm moun k ap travay ak Jovenel kreye kriz yo wi pou yo destabilize pouvwa, pou pouvwa ka ba yo kòb ankò pou yo ede restabilize l. Mwen pa yon ènmi pou ou, petèt ke w pa konnen m. Ou tande sou mwen oubyen w di, oubyen ou gen volonte pou w pa renmen m. Ou gen volonte pou w pa dakò avè m, oubyen yo peye w pou w pa dakò avè m. Gen anpil nan nou yo peye pou nou pa dakò avè m. Yo achte nanm nou pou nou pa dakò avè m. Paske ann Ayiti, pouvwa se pozisyon. Anpil moun panse ke Matyas ka pral pran yon djòb lan men yon nèg, swa ki pral nan tranzisyon oubyen ki pral nenpòt kote. Non! E pa sa m bezwen. M pa konn si ou menm e sa w ap chèche, paske gen anpil militan k ap goumen, ki panse militans yo dwe gen yon pri. Militans mwen se penitans mwen. M ap goumen pou m gen aksè a kredi. San sa, si m pa ka gen aksè a kredi, menm jan m wè nèg ap pran pil, anpil, pil pa pil, pakèt pa pakèt nan ona, mwen menm ki pa ka jwenn manman m, papa m oubyen kouzen m, tonton m te nan faktori, m pral reklame l e si yo pa vle ban mwen sa k te pou mwen, paske pandan m ap travay mwen menm mwen te peye ona, l ap fèmen. Lòt nèg p ap vin ouvè l pou bwote pandan mwen menm m ap met ladan l pou nèg pran. Non, pitit sòyèt pa ka ap mete lawona epi pou se gran nèg k ap vin pi gran nèg sou mizè nou. Alò sa m ap di nou? Kite m di nou, mwen menm yon sèl bagay m ap mande nou revolisyon. Revolisyone pou ou, revolisyone pou li, revolisyone pou nou. Desalin pa t gen plis ke sa l te genyen an. Jodi a nou gen pi plis ke sa. Padon si m site non toujou anpè, men nou prèt pou n batay pou revolisyon ki pral fèt trè pwochènman. Pa revolisyon pou chanje yon gwoup nèg, pa revolisyon pou chanje yon nèg, pa revolisyon pou takle pre Jovenel pou nèg vin pawoze, vin danse lambada sou mizè pèp la. Non. Revolisyon pou n chanje sa. Revolisyon pou nou tout ladan l. Revolisyon pou nou tout. Revolisyon pou n chanje peyi a. Ou ladan l, mwen ladan l, ou ladan l.